hit la. Tata Sam Music, one level, one level. Dèfwa Western Union kam, dèfwa l MoneyGram. Lontan bouda te mèg, kounya lajan dyaspora fò pran gram. Ou pran nan kont atak, e pou pran dyaspora pou makak. Cheke blòdè resan. Christie, sa vle di ke pa menm gen on fwa m avèk ou pou santi ke m renmen w. Pa menm gon ti jès ke m fè ki ka pwouve w sa, ki ka fè w resanti sa. Oh lanmou. Poukisa w ap di ke w se pi gwo santiman? Poukisa w ap di ke w se pi gwo santiman? E poukisa w pa ka fè l santi l jan mwen menm santi m nan? Christie, sa vle di ke pa menm yon fwa w ap pale avèk yon moun pou wè fason m ap gade w, pou santi ke sa fè m mal, tèlman m ap fè jalouzi pou ou. Pa menm yon ti jès ke m fè ki pwouve w sa. Christie, s'il te plaît, m vle w konnen ke m renmen w anpil. M vle w konnen ke absans ou dèfwa fè gwo enpak sou mwen. M vle w konnen kòman w konte anpil pou mwen, cheri. Oh, gade misye. Pa di jan m wè la se a Christie ou t ap panse menn, sa k pase la? Ki bagay Christie sa baz? Yo, reta sa poukisa menm? Monchè, mwen sot rantre yon seri de gwoup de nèg la menn. Nèg yo se ansyen zanmi m yo ye menn. Olye nèg yo mande m kijan m ye, kijan sante a ye tout bagay, men nèg yo se sou brase, yo plis sou brase menn. So, m pa konprann sosyete de nos jours menn. Nèg yo plis kanpe sou lajan olye de valè moral, relasyon moun a moun, sa pa egziste vrèman ankò. Monchè, ann al kouri paske Joey, Bibi, m pa konprann non. Wè, vant lan la, fò n al kouri papa. Ebyen men yo. Tata Sam Music, one level, one level. Dèfwa Western Union kam, dèfwa l MoneyGram. Kay gon pwoblèm menn, sa gen la? Monchè nèg pa gen serye non menn. Konnen, nou fè yon ti kouri pou n eseye evade kèk ti pwoblèm. Yo Bibi, yo ban m manti non, paske m konnen w trè byen, mwen pa kache m anyen non. Paske m wè ki jan vizaj ou se pa sa li ye, paske m wè gon pwoblèm w ap fui tout bagay, m pa konprann. Ou pa bezwen enkyete w non baz. Ok, ou konn sa n pral fè la? N ap kouri pou n al nan otèl la. Moun ki rive dènye a li k ap peye dlo a. Nan Sam's la? Nan Sam's lan, ya, nan Sam's lan. 3, 4. fè la, chéri? Sa m vin fè la, chéri? Mais c'est quoi ça? Hey, demwazèl, lè w ap pale, konprann. Konn sa Joe, reponn mwen anvan m ap pale, wi. Men se yon pawòl m ap di. M pa konn si se van twò fò m sanble yon konprann. M santi gon murmure nan zòrèy mwen, li deranje m. Se yon pawòl m ap di l la, wi. Pawòl w ap di kisa? Kiyès? Kote l? Se yon bagay m ap di l. Ton problème c'est quoi? Kisa w ap machande la w ka di m? Joe, se bèt a kòn sa ou t ap pale m nan? Ah! Enteresan, Joe. Non, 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 viens donc. Bèt a kòn. E pa vre, cheri, e pa vre, e pa. Talè, ti Ford 3 pedal sa m wè la. Foli yon akòd siye sa m wè la. Hein? Ti kalmason glise la, elve pa mwen korije pa lasosyete sa k ap trete m de bèt a kòn nan. Christy, Christy, silvouplè. Ey, konprann, anch de chien. Wi cheri, ou byen di. Paske ou wè, du haut du ciel, plus haut que le Tout-Puissant, wè m desann la, alò pran mò. Ey, konprann. Paske ou wè, de zèl sa yo. Konprann. Konprann ki jan. Wi cheri, ban m di w. Kòm li byen di, ange déchu. Ou konnen depi lè de zèl ki nan do m yo te fin brile anba w aprè dèzane, m pare pou tout ti zen, tande. Ban m kisa w t ap regle ak manzè la a. Bebe, Epi ki bò la ankò? Se sa, se yon bagay m ap di l wi. C'est notre site d'amour, c'est notre endroit à nous. Qu'est-ce que c'est là? Se yon bagay m ap di l cheri, m pa di l anyen. Yon bagay m ap di l epi pou l. Pa fè m sa. Pa pran m pou enbesil, pa pran m pou makak. Panse w ka vin kale fig met nan bouch mwen. Pran m pou yon moun k avèg? Joe, ban m di w, quand est-ce que tu m'as quitté? Tu m'as quitté, tu m'as laissé pour ça? Ou pa t janm konnen ke sa yo, yo pa gen yon lòt. Li pa gen devan, li pa gen dèyè. Ah oui, bien sûr. Silvouplè. Et c'est bien sûr paske, donk se sa listwa. Se bien sûr paske w gen devan, w gen dèyè, se sa w ap machande. Se nòmal pou Non cheri, m gen devan, m gen dèyè e m gen tèt, ok? Oh wow! Nòmalman. Ou konn kisa m wè? Ou konn kisa m wè? M tou senpleman wè w ap machande yon kote paske w pa genyen. Tout kote w jwenn genyen vide enposib, piske konbyen tan m fè, hein? Non, tou senpleman. Bon, li pa t ap bon. Oh, correction, ma belle. Hey! Correction, ma belle. Ou oblije fè tout pawòl À la seule différence, je suis une femme éduquée, je n'ai pas le temps pour tes bêtises, alors que toi, tu es un dépôt de sperme. Ou edike la, ma chérie. Ou se yon depo de sperme, c'est normal. Ou se yon depo de sperme. L ap toujou bezwen yon kote pou l lage yo. Lage m kwa? Misty! Yon moun edike. Sa w genyen ma chérie? Pale avè m non, sa w genyen? M pa gen anyen. Ou sûr ke ou pa gen anyen? M jis nan yon diskisyon banal avèk Lakòs. Lakòs ankò? Ou imajine w Lakòs, Lakòs gen kilo l twonpe m avèk yon lòt fi. Malgre tout sa nou fè ansanm, malgre jan li wè ke m envesti nan relasyon an, m jis pa ka konprann. Ok, m konprann sa. Donk, èske ou fè ase pou Lakòs? Paske m pa kwè jan w ap pale avè m nan pou di tout sa w fè pou Lakòs, pou Lakòs ta gen riz pou l twonpe w. Ou imajine w, ou se meyè zanmi m, ou konn jan m renmen Lakòs pou w ap di m yon bagay konsa, ou konn sakrifis ke m fè pou li, li sèlman, li sèlman fè eksprè pou l fè m mal. Like, oubyen petèt ke, petèt ke se fòt mwen. Se fòt ou? Ya, petèt ke se paske m pa t ba l ase de tan, petèt ke. Ma chérie, m wè sèn nan. Poukisa w ap defann Lakòs? M wè sèn nan, m te la. M p ap defann li, m jis ap eseye konprann, ok. Konprann kisa? Ou bay moun nan tout tan, ou fè tout sakrifis pou li, e moun nan rive twonpe w, kounye a w di se fòt ou ankò? Ya, petèt ke m pa t tande l, m pa t ba l tan, petèt ke gon bagay ke m pa t fè, sinon poukisa l t ap fè sa? Se fòt mwen. Ma chérie, ou pa gen okenn rezon pou w ap di sa. Fòk mwen fè yon jan pou m repare sa. M p ap ka viv san li. M tèlman renmen l, m pa imajine vi m yon segonn san li. M ta sipoze retounen bak al mande l eskiz. Aprè sa l fin fè w lan? Se fòt mwen, fò m ta mande l eskiz, m pa vle pèdi l. Écoute ma chérie, pwoblèm nan se pa ou menm li ye. Paske ou bay moun nan tout tan w, ou fè tout sakrifis pou kapte l. E ou pa ba l okenn bò kòmsi pou l ta arive fè sa l fè an. Donk si w wè malgre tou ou wè Lakòs ta chwazi fè yon bagay konsa, pran jantiyès ou cheri, Lakòs pa merite yon moun tankou w. Ou vle di pou m kite l sèlman paske l twonpe m? E kisa m pral fè aprè? M vrèman pa konprann ou. Antanke zanmi m, ou ta sipoze ede m solisyone pwoblèm m gen nan relasyon m paske m gen kilo kanmenm m pataje l ansanm avèk ou. Ede m konsolide relasyon an e m gen enpresyon se kraze w vle kraze l? Ki jan de konsèy sa? Bibi, m pa konprann ou menm non. Ou konn jan m renmen Lakòs, kòman m pral fè pou m viv san li? Ou konn sa m pa ka konprann se ke w konn feblès mwen pou li. E, mizapa sa, ki relasyon ou konnen ki pa gen wo, ki pa gen ba, en? Enben, ou vle m mache konte gason nan Pòtoprens epi tou tèlman lòt yo te bon, tèlman m ap jwenn yon gason kòmsi ki te ka, ki gon bagay anplis Lakòs, m doute fò. M vrèman doute fò. Franchman, m panse w t ap di m ou pral ede m mande l ekskiz. Poukisa? Malgre tout sa l fè w yo? Bibi, ban m di w, ou wè si se jan de zanmi sa ou ye, kòmsi ou pa ka kanpe pou mwen lè m vrèman gen bezwen w, ou pa ka just montre m ke ou vle envesti nan relasyon nou. So m pa oblije gen w nan antouraj mwen kòm zanmi. Si m done. Epi tou, si antanke zanmi ou pa ka kanpe ansanm avèk mwen lè m nan moman difisil, akwa bon pou nan antouraj mwen? Ou konn yon bagay, silteplè rann mwen sèvis rete lwen mwen, oke?